timoun nan, nou pa rive sou ti gason an. Mwen, gade mwen depi avan m pa wè l nan zòn. M te yon ti grimas, sa se pa nan zòn nan li rete. M ap chache l m pa jwenn li menm. Ey! Ey! Ou konnen w afè pa pase wa sou moun. Sa k fout gen? Oh, kòman sa fout gen? Bon, konnen lajan nou nan men w konnen w ap di wa sa fout gen. Kòman sa? Ey, medam, sa k pase? An, konsa n te bezwen elimine m la? Nan kisa? Nan kisa? Nan kisa nou te bezwen? Nou voye m kot yon gwo bobo. Ey, aprè de jodi a, nou konn sa k pase, medam? Pa janm mande m mwen bagay sa. Aprè de jodi a, wè, konn sa pou fè? Se kon lòt ti malfwendeng. Bon, lajan nou nan men nou, lajan nou nan men nou, konnen w ap di pou nou te tcheke lòt. Wè sa w ka fè, tout moun ka fè, tande. Gad nou jis ba w yon bagay pou nou, ou pa ka wè, w ap pran lajan nou, ou pa kapab. Sa k antre pa soti, tande, bouche. Oh, men se sa l vin di la. Oh, gad yon pwoblèm. Bon, men nou pran. Anben pran m non, langyèt. Bon. Men nou pran anba vòlè wi mezanmi, nou sot la, nou sot la, sot la la, e vòlè pi rèd wi. Mwen menm m pa la, m pa la, m pa la menm ditou. Oh, m pa pèdi lajan m nan. Ou menm menm mwen manke bay vòlè sa tou yo. Ey, mezanmi pitit m tèlman sezi, pitit an mete Men nou te konnen la, wè la, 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 nou pa dwe la, nou pa dwe la. Mwen m pa pèdi lajan m nan. Menm. M ba w yon, al met yon rad nan dra, w ap di konsa yon gwo mesye w ba li. Mwen, gon gwo mesye m konnen ke bon sa se vòlè l ye. Piga e li menm ou bay rad sa, ou jan m gade la. Genlè e li menm ou bay rad sa. Epi e li menm, gad yon pwoblèm mwen kounya la mezanmi. Ey, sa konnen w ap fè la, wè? W ap moute lakay la. Epi m gon zanmi ki ret nan riyèl la la, m pral kote l la, ok? Moute lakay la. Kounya m pa ka sa, gad yon pwoblèm. Tifi a pran rad yo, mezanmi, jan mesye sa bay pou gwo je la, sa vòlè. Oh, demwazèl. Bonswa. Salut. Bonjou, silvouplè. Ça va? Ah wi, ça va. Se premye fwa m wè yon bèl timoun ap pase nan zòn mwen la, wi. Bò isit la la w rete? Wi. Oh, sa w gen la, m wè kòmsi m wè tèt ou ti jan varye. Bon, m pa gen anyen non. Ou pa gen anyen? Kijan w rele menm? Poukisa? Bon, m ka mande w, cheri. Men poukisa? Paske mwen menm, moun bò isit sa yo, mwen menm gade m pa tèlman annafè ansanm avèk yo. Sa fè w pa annafè avè yo? E pa moun yo, e pa moun menm jan avè w yo, cheri. M pa janm di sa avè yo. Sa moun bò isit yo genyen? Ou se moun, moun nan zòn nan se moun tou, cheri. Ok, bon m di w. Kòmsi yo pa di w, w p ap janm ka konprann. Konprann m di w. Yon mesye, gwo mesye, m tande yo rele Gwo Jera. Lè w wè l, w ap panse kèk nèg ki serye. Nèg sa avèk mwen, si w wè, sa w konnen l fè m? Wi. Yon telefòn m achte nan men l, yon iPhone 13 la, m pa konnen. Epi m ba l 1000 dola. Ou konnen yon vye telefòn li ban mwen ki gen yon. Afè ti iPhone moun pran, gen dwa jwenn kèk vye moun k ap pase, yon sèten de gwo vye gwo jera, bay moun sa yo pa. Ou wè li pran yon ti iPhone 11 pou ou, mwen menm m pral kote yo fè iPhone nan menm, m pral Lèzetazini, m ap bay fon 20 pou ou. Se vre? Wi, m ap bay fon 20 pou ou. Men sa se pa serye sa, hein? Non, sa pa serye. Ou wè moun konsa, mwen m pa ka zanmi moun konsa. Atò pou yon nèg ap pran telefòn, l ap pran bagay nan men moun, m pral zanmi moun konsa, wè cheri. Li se sèl nèg pou rele deblozay nan zòn nan. Wè gwo kay sa w ap gade lòt bò a vre jou. Ay kay mwen, ay la m rete. M gen dwa pa kite w rete la non, m gen dwa al mennen w al rete Petyonvil. Kòman sa? Oh, ou pa konn tande pale de Enòl Dib? Wi, wi. Enòl Dib se tonton m. Oh, vrèman? Jovenel e te kouzen m. Kounya la, ou konnen. Ou ka bay manti si Jovenel e kouzen w? Oh, manti cheri. Non, mwen, Jovenel pa t konn bay manti cheri. Se pa Jovenel ki te konn ap bay manti, se moun ki sou tèt li yo ki te konn bay manti. A vle di m ta renmen gen yon nan. Monchè, wè bato sa gade byen sou lanmè a. Sa sou lanmè a. Sa e bay m dirije, sa e bay èd y ap pote mwen sot Lèzetazini ale. Pou kiyès? Pou papa w oubyen? Non, sa e pou granpè m. Oh my God! Papa m li menm ti bagay, ti bagay piti yo ye devan bagay papa m jere. A vle di w mèt poze w, ban m nimewo w cheri, ou mèt ban m nimewo w. Ok. A vle di m gentan konnen w se madanm mwen, nou pa nan anpil pale. Wi, 34. 34. Non, 36. Oh. 36, 38, 81, 16. Oh, anben ok cheri. Ou mèt al lakay ou. Ok. Demen si Dye ve, m ap vin wè w, osinon m ka voye yon transfè pou ou. Dakò. Anben ok, ou mèt al. N ap pale. Non, non, kòman? Deblozay. Deblozay, ok. Anben ok. Mia. Anben ok cheri. Dakò. Dakò.